De Fanm Se Lavi, se Dr. CP avèk special co-host Alegba. Ankò se Sante Fanm Se Lavi, nou la chak vandredi. We have special co-host Alegba, who is the savior of Brooklyn, New York City, in COVID. So we're very lucky to have him. And now nou gen our special segment on how do we manage stress during this time. Kijan nou ka kontwole stress. Dr. Marie Charles Belzy et Dr. Leila Jean-Baptiste François. Se dezyèm fwa ke yo la nan pwogram Sante Fanm Se Lavi. And I know ke they will continue to be back pou ede kominote a, especially nan nivo sante mantal. So welcome. Thank you guys again to Sante Fanm Se Lavi. Alò, bonswa, Doktè Pardo, bonswa tout kominote ayisyèn nan. Mwen menm se Doktè Marie Daniela Charles Belzy, m gen avèk mwen menm Doktè Leila Jean-Baptiste François. Nou menm se de manm HAPA. HAPA se yon asosyasyon de psikyat ayisyen ki pote anpil enfòmasyon sou sante mantal pou tout kominote a depi 36 an. Jodi a, nou pral pale de yon sijè ki ase enpòtan, se anksyete, angwas ki asosye avèk COVID-19, ke nou rele coronavirus 19, ke nou bay tout non, men k ap fè yon pakèt ravaj dans le monde. Alò, lè nou pale d'anksyete, anksyete se yon angwas ki kab nòmal, ki kab nòmal an rapò avèk yon reyaksyon, kon reyaksyon ke w fè an rapò avèk yon pwoblèm done. Pwoblèm nan ka entèn oswa l ka ekstèn. Nan ka COVID la, se yon bagay ekstèn, se yon tanpèt ki vin ravaje lemonn. Alò, lè ke anksyete a vini, li fè nou pa ka fonksyone. Se sa k fè nou prezante topik sa a jodi a. Li afekte vi nòmal nou, li vin patolojik, epi li vin pote de maladi tankou panik, li pote depresyon, li pote psikoz, li pote moun ki vin abi de dwòg, abi d'alkòl, ke nou pa bezwen nan kominote nou an. Se sa k fè nou vle pou nou chita avè nou, pou nou di kisa pou nou fè lè anksyete sa a pran nou. So to start, and konnen, we're lucky we have different ways to manage stress. And we have Alegma who gave us music. Anpil moun maybe go to yo pral tande mizik pou amelyore stress. Like the two of you guys, w ap travay la an kominote a, w ap travay an New York. What are you seeing on the ground? Kisa w ap wè, ki reyaksyon ke w ap wè moun gen nan tan sa? Can you tell us a little bit of what you're seeing? Gon anpil reyaksyon, sa depan de nan gwoup daj la. Gen timoun, ou konnen ke COVID la afekte tout moun, ke timoun, granmoun. Men le plus souvent, lè n ap gade timoun, yo adapte yo a pwoblèm nan, men lè w ap gade gwoup ki afekte plis pa COVID la, se moun ki sanse k ap nan inivèsite yo, moun nan kolèj, paske yo reyèlman bezwen kontak sosyal e kontak fizik, e yo pèdi sa. Epi gwoup granmoun ki nan nursing home yo ki pa akoz ke yo pa wè fanmi yo, epi sa afekte yo anpil. Alò, sitou sa nou vle pote pou kominote a, se sentòm ki asosye avèk anksyete. Lè ke nou gen anksyete, premye bagay ki rive, menm si nou pa afekte pa COVID la, gen moun ki gen pwoblèm respiratwa, gen moun ki pa kab dòmi, gen moun k ap fè de rèv ki twomatik pou yo, gen moun ki kòmanse gen pwoblèm dijestif, y ap vomi, epi yo gen vant fè mal, gen moun ki sanse yo gen doulè nan tout kò yo, e gen menm moun ki, sitou, n ap pale sitou pou moun k ap kondwi, moun k ap kondui taksi, yo vin gen des troubles d'attention. You know, one of the things ke m te wè, nou te fè yon pwogram a Flatbush Kempton Market, m te pale ak mache ki travay nan in the market, gen anpil Ayisyen, gen anpil moun, men gen osi gen anpil Ayisyen. And one of the things ke yo di m ki, what is the number one problem? E yo di gen anpil pwoblèm avèk stress, anxiety, sante mantal, ke yo wè moun ap using more substance, ke yo bwè an plis, yo vin to work, e yo tèlman afekte de lòt moun ki te mouri, their friends, their colleagues ki te mouri. So really the stress and anxiety ap afekte. One of the things, m konnen ou te eksplike bokou de sentòm ki te la, ke ou ka wè avèk stress and anxiety, like ou di, you gave one of a potential solution, music, depending on the person. So, Dr. Leila, Dr. Jean-Baptiste François, ki konsèy ou ka bay moun? How do we manage anxiety? Ki jan, ki konsèy w ap bay moun ki gen stress, ki gen anxiety, ki gen depression nan tan sa? Ok, donk, bonsoir tout le monde, se yon plezi pou m avèk nou aswè a. So, konsèy ke m te ka bay tout moun, ou mansyone mizik, ou mansyone bagay sa yo. Donk, gen de seri de konsèy ke m te ka bay. Premyèman, de konsèy pratik. Se de bagay ke tout moun ka fè, se de bagay ke moun nan ka aprann fè e devlope lakay li pou ede l. Premye bagay lan, se ke eseye jere kantite nouvèl n ap tande. Paske anpil moun ap fè nouvèl toutan, toutan, toutan. Se vre ke fò fè nouvèl pou enfòme, pou pwoteje, pou konn kisa pou fè, pou pwoteje w, men ou pa bezwen ap konsome, tande nouvèl tout lajounen. Sa se yon premye bagay pou. Ok, so, m t ap di sa, eseye limite kantite nouvèl n ap tande. Annik pran ti nouvèl nou bezwen pou nou konnen kijan pou nou pwoteje tèt nou, epi eseye divèti nou otreman. Answit, yon lòt bagay ankò, eseye rete konekte youn avèk lòt, konekte avèk kominote an, konekte avèk moun nou konnen. Se vre ke yo rekòmande pou tout moun fè yon distansyasyon fizik pou yo pa enfekte avèk kowonaviris lan, men sa pa vle di pou nou izole tèt nou. Nou ka rete konekte pa bokou de fason, se kounye a n ap viv nan yon epòk kote ke teknoloji pèmèt nou rete konekte. Yon lòt bagay ankò, li enpòtan pou nou etabli kòmsi yon seri de jan pou nou konnen kijan pou nou kontwole, konsantre tèt nou epi kontwole sou bagay ke nou ka kontwole, bagay ke nou ka jere. Pa kite tèt nou ale sou de bagay ki pa nan kontwòl nou, ke nou pa gen okenn kontwòl sou yo. Konsantre, òganize kò nou e vi nou pou nou jere bagay ke nou gen kontwòl sou yo. Se sa ki pi enpòtan. Answit, reflechi sou sa nou ka fè, epi mande konsèy, mande lòt moun, kisa ki te mache pou yo, kisa yo menm yo fè pou yo kalme yo, kisa yo fè pou yo jere estrès yo, kijan yo jere estrès lan. Mizik se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Anpil moun itilize mizik, mizik se bagay ki relakse tout moun. Kankou lòt envite yo te pale de sa, m pa ka, m rekòmande mizik anpil. Gen de, nenpòt ki kalite mizik ou renmen, mizik trè enpòtan. Li enpòtan tou pou fè atansyon a bezwen de baz ou, pou fè atansyon avèk bagay ki enpòtan fizikman. Sa vle di ke fò w manje byen, fò w eseye dòmi byen, fò w eseye make sure ke ou wè doktè w, doktè de fanmi ou, doktè ke w abitye wè chak ane fè check-up ou. Paske gen anpil pwoblèm medikal ki bay strès, epi strès tou, se de bagay ki ka agrave pwoblèm medikal. Donk, li vin tankou yon sèk visye, si ou pa fizikman an sante, w ap gen plis strès, e si w gen anpil strès, ou ka vin devlope de pwoblèm medikal. Donk, fò nou fè atansyon sou sa, make sure ke nou fè tout check-up nou, nou wè doktè nou, e ke nou pran swen de tèt nou. Yes, great. Great, great advice, and I want to make sure that we say tout choz ke w te di se tèlman enpòtan, men paske it's also very important pou di ke gen tanzantan ke menm si nou fè tout choz sa, gen moun ki tonbe avèk depression, e yo konn gen sentòm ki yon ti pe grav. So, at that time, ki konsèy pou distansyasyon fizik pou yo pa enfekte avèk kowonaviris la, gen moun medikaman, bezwen pran wè yon espesyalis. So, nan ki wòl li enpòtan pou wè espesyalis si yo tonbe avèk depresyon, gen anxiety ki sevè? Wi, donk se te dezyèm pati konsèy ke m te gen pou moun yo jodi a, se ke si nou fè tout bagay sa yo, nou fè bagay sa yo nan lapratik, e ke nou wè ke nou pa ka fonksyone, nou wè ke bagay sa se yon bagay ki vin domine vi nou, ki fè ke nou, si n ap travay, nou pa ka konsantre sou travay nou, nou pa ka travay. Nou pa ka fonksyone lakay nou, nou pa ka fonksyone dan vi prive nou. Tout bagay sa yo, se de bagay ki pou mete nou an alèt, ki pou fè nou wè ke fò nou wè yon espesyalis. Gen anpil espesyalis ki disponib e ki la, e gen anpil resous nan kominote an pou ede moun ki gen pwoblèm sa yo. Li pa, lè yon moun gen depresyon oubyen yon moun gen anksyete, li pa ka jere estrès li, gen plizyè bagay ke espesyalis yo ka fè. Yo ka kòmanse avèk terapi, sa nou rele terapi ke kote ke moun nan vini e ke y ap travay avèk moun nan. Gen diferan teknik de terapi, nou pa pral rantre nan detay yo, men se de bagay ki mache, se de bagay ki bay rezilta. E si kounye a espesyalis lan wè ke terapi an pa sifi pou nou, nou bezwen lòt bagay, lè sa a, l ap konseye nou pou nou wè yon doktè, tankou mwen menm, doktè Charles, pou nou wè epi pou nou ka kòmanse medikaman. E m pa renmen ke nou panse ke obligatwaman yo pral mete nou sou medikaman. Non, se pa le ka. Gen de lè terapi an pou kont li bay bon rezilta e gen de lè yon konbinezon de terapi e medikaman, gen de lè se sa ki nesesè pou pèmèt moun nan rekòmanse fonksyone, rekòmanse jere vi l nòmalman. Thank you. Mèsi, mèsi anpil pou tout konsèy, pou tout choz ke w ap fè nan kominote. Mentnan nou prèske a fen de pwogram. Dr. Leila, Dr. Belzius, gen final message ke ou vle voye a tout moun k ap gade pwogram Sante Fanm Se Lavi? Alò, an plis de sa doktè Leila e Jean-Baptiste François mansyone a, li enpòtan, apre nou konsilte, nou fè terapi, nou fè medikaman, pou nou konsilte resous ke nou gen nan kominote a. Legliz se yon pakèt resous ke li ye. Pastè nou, prèt nou, epi tout fanmi nou pou nou reyèlman e mete ansanm pou an tèt pou nou ka sipòte yonn lòt. Epi, gon lòt bagay pou nou ka fè, se yo rele an anglè brainstorming. Sa vle di ke se yon gwo kriz ki genyen, se yon viris ki pote anpil kontajyon. Fòk ke nou ka fè sa yo rele brainstorming, nou chita, nou imajine kisa pou nou gon plan, kisa ki pase, kisa ke n ap fè nan fanmi nou, si ke viris la te ka afekte nou, kisa avèk sa, nou gon plan de preparasyon. Paske nou fè nan kominote a, nou wè anpil de fwa, la gon kriz ki rive, moun yo pa prepare. Sa vle di pa janm gen yon egzèsis ki fè nan kad yon sitiyasyon grav, n ap fè step 1, n ap fè step 1, 2, 3, 4. Alò, li trè enpòtan pou nou gon plan nan tout bagay. Epi sitou, kòm doktè Leila Jean-Baptiste François mansyone, manje byen, dòmi byen, epi pa refere nou a ni dwòg, ni alkòl. Mèsi. Dr. Leila, final message. Final message, m panse doktè Charles di tout bagay vrèman, men sèl bagay ke m ta renmen ajoute, se ke pa ezite chèche èd, pa ezite poze kesyon. Si w pa konprann, ou pa renmen jan w santi w lan, pale avèk yon moun, pale avèk yon zanmi, pale avèk yon fanmi, yon moun ou fè konfyans, pa kenbe bagay la anndan w, paske èd yo la, gen anpil resous, legliz, doktè, yon moun ki te fè yon eksperyans ki konnen, gen State of New York, 311 ou ka rele pou konnen, pran enfòmasyon pou konnen ki asosyasyon, ki bagay ki la, ki disponib, èd yo la, se pa ou menm k ap pèdi tèt ou, se yon sitiyasyon difisil ke tout moun ap viv, donk chèche èd. Thank you, thank you both very much. M konnen all of this very important advice ke w ap bay kominote, m konnen ke w ap retounen ankò nan Sante Fanm Se Lavi pou pale dirèkteman avèk kominote a. Have a good evening, have a good weekend, and thank you for coming on the program. Thank you for having me.